Chérie? Wi. Kòman w ye? Mwen byen, wi, ou? Ah, anfòm, wi. Kòman w te pase jounen w? Byen, ou? Anfòm. Di a m sot travay la, m tèlman fatige, fò w ta fè yon ti masaj pou mwen. M gen kèlke semèn depi nou fin marye la, m ap travay di konsa, nou oblije fè ti fonksyone. Paske m pa ka travay di pou yon relasyon konsa, pou yon fwaye, epi lè fini, epi se konsa w ap jere ba yo. Ah bon? An efè, fò n ta fè yon ti fonksyone. Pa manyen m! Oh, damn, sa k pase cheri? Pa manyen m, pa manyen m. Sot sou mwen. Yo, sa k gen la jwè? Poze menm, kòman bagay yo menm? Ah, ou nan baz la la? M nan baz la, w ap baze? Ah, si w ap baze, ou mèt tcheke nou nan baz. Ebyen ok, m ap vin tcheke w, pa gen pwoblèm. Pa gen cho non, m ap tann ou. Alèz. Ou marye la m la avè w m pa konnen. Ou marye la m pa konnen. Kounya la la bon defo kabann pa vre? Fò ta fon jan pou jere moun. Ou pa ka gen pwoblèm fanm frè, ou pa ka gen pwoblèm fanm. Ou pa ka gen pwoblèm fanm. Mwen m la pou sa baz. M la pou sa, ou pa ka gen pwoblèm fanm. M ap jere w jòdi bòdè. Ebyen jere m non. Talè la, ban m rele yonn, ban m rele yonn. Ban m rele yonn. Ou anfòm? Ah, depi avè m ap rele w la, gade, m bezwen ijan la, pase m gon kliyan k bezwen ti sèvis la. E, gade pou wè kòman w ka rive sou mwen kounya la. Kounya la menm. Non, m pa nan pita, m pa nan pita. Kounya la rive sou mwen la, pase misye bezwen bagay la imedya. Kote w wè m konn baze a? Ok, ok. M ap tann ou la kounya la. Oh! Mesye madanm mwen wi. Madanm ou?